Nou di bonjou, bonswa a tout frè nou, kèlkelanswa kote w ap tande nou, nou salye w nan non Jezi. E tout krèm ayisyen yo, nou konnen tout esans ayisyen yo, nou salye w nan non Jezi. E se yon mesaj n ap fè pase pou w menm e sitou ki konsène tout les vrais Haïtiens. E se pa ayisyen kòmsi ki, paske nou konnen ti grenn gen de twa ti grenn, yo menm ki toujou la pou yo kapab, kòmsi pou yo kraze w, pou yo kraze w nan tout fason, nan tout konplo ke yo aranje pou yo fin avè w. E kote nou vle rive, e nou konnen tout Ayisyen konsekan, kèlkelanswa e vrè Ayisyen an, esans Ayisyen an, l ap pataje mesaj sa pou l kapab rive nan zòrèy tout, nou ta di malfetè ki ap detwi moun, swa pa konplo, pa kèlkelanswa fason ke y ap fè l, sitou konsènan NBS, NBS, frè Nixon, gen bagay ke nou toujou rete ap tann anvan nou fè rale sou li. E malgre nou pa konnen si gen kèk rale paske nou swiv sa, paske nou jwenn gen anpil Ayisyen, e lè n di anpil la, nou trè, sa yo minim, ki pa renmen lè moun ap fè sa ki bon. Paske lè w ap fè sa ki bon, yo toujou prèt pou yo detwi w, paske w pa gen dwa fè sa ki bon. E lè n ap gade pou n wè ki aranjman, e lè n te gade m wè yon dam ki te di l an Repiblik Dominikèn, e m te wè yon lòt ankò ki te vin ap fè entèvyou avèk frè Nixon, men langaj misye pa klè, daprè mwen menm, e daprè sa m ap viv, daprè langaj, daprè sa misye ap fè, konnen mwen wè se, sa yo se yon sòt de montaj, e mwen wè ke moun nan si w bezwen yon bagay nan men moun nan, vin kote l, ou kab vin kote l, vin nan kòmsi, ok, tankou tout moun fè l, e frè Nixon ap sèvi avè w. Men m plis wè, e sa se yon montaj moun nan konnen li chache yon jan pou l fè, e si l di men tèl lajan bagay, l ap bay yon pakèt pawòl, e si yon moun se yon pwofesyonèl oubyen yon moun ki gen limyè, w ap kapab swiv sa. Ou konprann sa m di w, bagay yo a pa gen anyen, li san fondman, se plan ke advèsè ap fè. Nou, dayè nou akize Satan ledyab, e ki jwenn yon seri de moun pou l kapab pase antravè yo, antravè de bèl travay ke frè Nixon ap fè. E nou konnen mwen, m konnen depi m timoun, m poko janm jwenn, e m wè yon gouvènman ki ap fè travay sa. E lekontrè, frè Nixon, si te gon gouvènman serye, e se pou yo ta pran misye, ankadre l. Bon, frè Nixon pa ta menm dwe, se elikoptè l ta dwe genyen, menm ansanm avè l. Paske frè Nixon, lè n ap gade pou n wè, e frè Nixon gen kote l ap ateri, mwen di frè Nixon, se yon zanj Bondye voye, e se yon zanj m wè ki tonbe sou tè Dayiti, men se Ayiti ki gen chans sa pou l te jwenn zanj sa tonbe e ladan l. E malgre sa nou wè gon seri de, nou wè dyab la itilize yon seri de moun e pou ta sal, degize sèvitè. E nou konnen bagay sa, li pa ka fè, li p ap fè pyès dyaspora dekouraje kòmsi pou yo ta pran frè Nixon pou sa l pa ye. Ti bagay sa yo, yo pa gen fondman. E frè Nixon, n ap di w sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske nou, m te wè w te yon ti jan tris, e de bagay la, e lè m ap swiv kote ke ou t ap pale avèk mesye an, e bagay sa yo, yo pa, yo san fondman, ou konprann, sa se yon sòt de montaj li ye, se advèsè a ki vle sal ou, e se konsa ke m te wè te gen yon mesye tou, yon lè ki te vini, ki t ap pale, di lè frè Nixon fin fè entèvyou yon moun, li bay moun nan kòb, aprè sa, kan l fin ale, li pa dèyè, li pa devan kamera ankò, li pran, son konplo, se, alò, nan fason ke omwen l t ap pale a. Sa m wè se yon seri de moun dyab ap itilize, oubyen ki gen, kòmsi m ta di w ki egri, ou konprann sa m di w lan, kòmsi ki se pitit Satan ledyab, sèpan ansyen an, ki pa vle wè lè moun ap fè byen. Konprann? Alò mwen menm se konsa ke m wè l, e m kwè travay sa anpil moun renmen ni, sa k ap fèt la. E ki moun ki ta di w se yon vrè Ayisyen, ou se yon vrè, kòmsi ou pa t bezwen yon sèvitè de Dye. M ap gade pou m wè, gen yon seri de oungan ki pi onèt ke swadizan di yon seri de moun ki di yo se pastè, yo se yon kretyen, yo se yon frè legliz. Ou konprann? Paske gen anpil, Sa m ap di a gen yon gang, gen, m t ap tande yon pastè yon lè k t ap fè, m pa konnen si se mwason whatever sa l t ap fè a. Epi li di yon gang, wi, yon sele bèt pote manje ba li. Ou konprann? E poutan moun nan anndan legliz, e gen yon seri de pastè, ou wè yo prefere ap pran pren, yo, kòman m ta di sa? Yo ap inisye kounye a la pou yo dechèpiye moun, ou konprann, e nan lòj, ou konprann, sa vle di y ap pran grad sou grad. Se sa y ap fè, men yo pa gen okenn moun y ap ede nan moman sa. Se pou rezon pou lakèl, ou menm zanmi m, frè m, kèlkanswa kote w ye, Frè Nixon ta bon pou ta kapab priye pou li, pou mande Bondye e gras, pou mande Bondye fòs pou li menm, pou travay sa l ap fè a, paske li riske vi li, li bay, dayè li s on moun ki, m ta di w ki vin bay vi l, e pou lòt frè ki nan pa bon, e gen moun, gen kote m wè frè Nixon ap antre, s on bagay enkwayab. Lè fini, misye tout kote, enfatigab. Sa vle di misye ta merite anpil, kòmsi ankourajman. Men se pa sa, li pa merite sa mesye. Ou konprann sa n ap fè a li lèd, e si nou bezwen yon bagay, nou kab vini klè devan sèvitè a. Ou konprann? Li lèd. Nou vrèman parèt lèd, nwizib, e de sa n ap fè ki mal. Ou konprann? Sa m twouve li pa nòmal, li anòmal, jan de bagay sa yo. E gen bagay si w wè yon moun pa pale sou li, E mwen diw sa, mwen menm depi se bagay ke m wè ki m wè se mal yon moun ap fè, ou konprann, mwen menm mwen fè entèvansyon pa m. M pa fè entèvansyon m nan nenpòt grimas. Tankou lè m wè yon moun tou k ap twonpe yon sèvitè Bondye oubyen yon moun ki vle, ki ap chache, ki di l bezwen Bondye, men e pa jan de, e pa de fanatik, m gen pou m pale sou sa, sou mesye a 3 chodyè ki te vin nan restoran, m gen pou m fè, m t ap swiv moun, m wè poko gen anyen, gen moun m wè k ap pale, chak moun di afè pa yo. E nou menm gen bagay nou konnen, nou pase ladan yo, nou tande anpil moun. Ou konprann sa m di w? Paske dyab la gen yon bagay lè moun nan ap pran pren, lè moun nan ap pran grad, dyab la vin fè moun nan, tout moun, moun, alò moun ki gen Bondye nan yo, yo vin wè sa, li vin fè moun nan awogan, gen bagay ou pa t wè nan moun nan, w ap vin twouve l. Ou konprann, w ap vin twouve l pou w kapab di, a wi, sètènman gen kèk bagay ki parèt yon ti pe biza e nan sèvitè a. Yon òm de Dye pa konn moke moun, ok? Sa ou jwenn sa, se lè se ajan di dyab. Se moun sa yo ki moke moun. Ok, bon, kòm se pa la nou ye, n ap vin sou sa. Se nou menm nou mande a tout frè nou, tout zanmi, e kèlkanswa kote w ye, ke Frè Nixon bezwen sipò pa nou, e pou nou ta kapab voye yon mo de rekonfò e pou li menm. Tout moun ki dakò, ki renmen travay l ap fè yo. E sitou nou konnen, nou konnen e fan moun Okap yo, nou konnen vrèman Okap renmen travay Frè Nixon nan. Se pa sèlman Okap, men gen anpil moun ki renmen travay Frè Nixon ap fè a. Sa vle di ke menm si moun nan pa t kretyen, e nou konnen ke, e nou pa pale pou moun ki pran pòz kretyen, paske nou konnen gen anpil moun ki deyò a, yo pa pou di non, non, yo pa pou di ke gen menm ki pa nan pyès relijyon, bagay, men yo se moun ki gen kè yo ye. Yo p ap fè yon seri de bagay, yo p ap bat pou yo tiye moun avèk lang yo. Ou konprann? Alò, n ap mande a tout zanmi ki tande nou, mesaj sa a, nou va fè l rive nan zòrèy Frè Nixon e tout moun ki ta vle dyab t ap itilize yo. N ap mande mezanmi nou va fè yon kanpe paske s on lèd menm si yo ta voye nou fè yon bagay menm si dyab ta pouse nou lè nou ta rive nou wè se frè Nixon nou t ap di a sètènman monchè sèvitè m mande w padon paske travay w ap fè a s on travay vrèman ki pa gen parèy s on travay ki pa gen pri e pa gen moun ki ta kapab peye w konprann si se pa t Bondye ki te bay sèvitè sa fè travay sa travay sa pa t ap egziste ankò ou konprann sa vle di s on bagay ke mwen menm m gen plis ke 12 an. Mwen kwè depi map gade l. Swa l gen 12, m ka nan 12 oubyen 12 ou 13 m pa konnen, ant yon bagay konsa, m sonje depi map gade l, sa ka nan 12 an yo. So depi m wè bèl travay sa a ke Frè Nixon, gen moun ki nan yon seri de moun ki gen òganizasyon, kòmsi yo nan yon seri de òganizasyon, gen ki gen òfelina, Se lajan y ap fè. Menm timoun ki nan òfelina yo pa vrèman benefisye anyen. Y ap fè lajan yo. Men frè Nixon tout moun wè sa l ap fè yo. Se pa fake yo ye. Se de bagay, se de bagay reyèl. E se pou nou kapab ankouraje li. Ou konprann? Nou pa la pou nou detwi li. Ou konprann sa n ap fè a vrèman li lèd. Li lèd. E mwen mande a tout moun, tout òm de Dye, E pou nou kapab ede sèvitè a, pou nou kapab priye pou li, ke Bondye kapab, Bondye deja kouvri l anba gras li deja, paske sa l ap fè a, Bondye gentan kouvri li. Men nou konnen, n ap gade pou nou wè, nèg ki bandi yo, nèg ki bandi yo k ap fè yon seri de bagay, bon menm si yo wè frè Nixon, menm si lide yo ta gade yo wè frè Nixon, yo p ap fè l anyen. Lekontrè, y ap di frè Nixon monchè, oubyen moun ki ta, ki vin pran l nan, monchè, ou pa wè kiyès sa? Paske frè Nixon pa nenpòt ki moun, se yon zanj Bondye li ye. Ou konprann? Ou menm ou gen dwa pa wè sa. Ou gen dwa pa wè sa paske ou pa kwè nan sa k rele byen. Alò, a bon antandè sali, nou pa vin pale anpil, e nou te inikman vin di de twa mo. Ou menm, frè mwen, kèlkelanswa kote w ye, kèlswa fason dyab la t ap itilize w, ebyen gade, e mande Bondye pou l fè w gras, paske pa gen tan ankò, li lè pou nou repanti, konvèti, paske Jezi ap retounen. E ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, e ou menm ki gen Jezi, nou konnen tout vrè frè m kretyen yo, e n ap fè mesaj sa a pase. E frè Nixon, ke Bondye nou an kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w. Ou pa bezwen dekouraje sèvitè, paske Dye avè w, paske konba sa a li pa konba pa w, batay sa a pa batay pa w, men se Jezi menm ki avè w, se li k ap mache avè w, e se li k ap gide w. E de jou an jou, l ap fè pwogram sa a avanse pi lwen toujou. Ou konprann sa m di w? Sa advèsè a pa vle wè a, m ap di w zanmi pa m, pa dekouraje. Ou konprann? Pa pran de moman tris. Paske, sa se sèl moun ki kanpe nan kan dyab ki pou ta kwè l. E ou konprann lè m di kanpe nan kan dyab, gen moun menm, dyab la anime pa yo menm. E lè w ap gade yo wè se demon, tipikman demon. Si yon moun ta kapab parèt sou frè Nixon, e kèlkelanswa lòt konplo advèsè ap fè, nou konn se Satan ledyab k ap fè yo, se paske li pa vle wè sa ki bon. Men yo san zefè o non pwisan de Jezi. Ke w mache de viktwa an viktwa, ke w genyen batay la, ke tout zanmi, tout frè ki renmen travay sa e frè Nixon ap fè e ap ede lòt frè parèy nou yo, sè nou yo, vyeya yo, k ap ede adil yo. Nou wè tout bagay yo mezanmi. Ebyen on nou ede l, on nou priye pou li menm. Ou konprann? On nou mande Bondye plis fòs, plis gras. Ou konprann? Plis de benediksyon pou frè Nixon, pou l kapab jwenn, pou l kapab bay. A bon antandè sali, ke Bondye beni nou, ke m salye w sèvitè Bondye. Rete, ou pa bezwen dekouraje. E Jezi avè w. Shalom, shalom. Bondye beni nou. E pataje, nou va pataje videyo a pou l ta rive nan zòrèy tout e vrè Ayisyen yo. Ou konprann? Ki renmen byen. Tout Ayisyen ki renmen byen, mwen konnen n ap pataje l. Bondye beni nou. Gras Bondye avè nou. Dakò. Babay.